ka ede w, silvouplè? Wi, ou ka ede m. Se bò isi an rete? Wi. Kòm m fèk, m gen 3 mwa depi m vini isi a, nan Repiblik Dominiken. Depi sou yon mwa m tande pale de Pè Loko TV Show. Mwen ta bezwen yon enfòmasyon pou m jwenn avèk Pè Loko TV Show. Apre, m tande pale de yon Benito. M ta renmen jwe ansanm avèk Benito. Mwen menm, mwen se Benito. Men kisa w bezwen, enfòmasyon w bezwen de Pè Loko? Mwen di w sa deja, madam. Mwen bezwen jwenn Pè Loko pou l ka enskri m nan enfòmasyon. Nan enfòmasyon fim nan? Si. A men oke, m pral mennen w kot Pè Loko, ann ale. Bonjou mesye. Bonjou madam, kòman w ye la? M anfòm wi. E kiyès ou bezwen jodi a? On Pè Loko. Kiyès k ap mande pou li? Benito. S on dam mwen kontre avè l nan wout la epi li bezwen enskri nan Pè Loko, nan fim Pè Loko TV Show epi m ta renmen ou fè m wè avèk Pè Loko silvouplè. Antre medam. Oh, kiyès ou ye? Bonjou mesye. Bonjou madam. Mwen se Benito. Oh, sa ou bezwen isi a? Wi, dam sa mwen kontre avèl, li bezwen enskri nan fim Pè Loko TV Show. Epi m ta renmen pou ta fè m wè avè Pè Loko epi pou m ka antre pou m al pale ansanm avèl. Oh, mwen jan w wè m nan m prèske pa bay pèmi isi a non, paske jan w wè m nan mwen m pa jwe, ou tande? M pa bay pèmi isi a paske. Wi, m konnen, m konnen sa, men pa yon bagay tèlman ki grav, se antre l bezwen antre nan fim nan, epi l bezwen al enskri, epi m ta renmen w fè m jwenn avè Pè Loko pou l ka pale avè l. Enben, mwen jan w wè m nan, anvan ou ta rantre, fò e bawon an pou m ta tcheke pou ou anvan. Ou te m eseye frape pou mwen si bawon an ouvè. Si bawon an di ou antre, w ap antre. Si bawon an di m non, ou p ap antre. Enben, oke, m ap tann ou. Petèt m pa ka pa frape pou bawon an pou m konnen si bawon an ap di m antre. Petèt m pa ka vin la. Depi nou vini kot Pè Loko, se bawon an pou m mande an pase anvan. Nou mèt antre wi medam. Paske bawon an te m ouvè pou nou kounya. Bawon mèt di nou mèt vini. Ebyen ok mèsi. M ka chita? Ou mèt chita. Kiyès ou bezwen? Pè Loko. Pè Loko? Wi. E ou menm, kisa ou pral, pou ki nou bezwen li? Mwen gen, m di sa, mwen gen 3 mwa depi m vin isi a, nan Repiblik Dominiken. Depi sou yon mwa m tande y ap pale de Pè Loko TV Show. Mwen di, mwen pran lari a pou m ka jwenn enfòmasyon, pandan m pran lari a m jwenn avè dam sa, m ap mande l enfòmasyon de Pè Loko, li di li ka fè m jwenn avè Pè Loko. Poutèt pou Pè Loko ka enskri m nan pwojè a. Èske renmen w renmen pwodiksyon Pè Loko? Wi, m renmen l. Enben, m ap fè w antre jwenn li. Tchika, Tchika. Tchika. Bèl dokiman sa yo tèlman, tèlman ap ban m pwoblèm. M sonje m te rejistre li deja. M te rejistre dokiman sa deja. Ouf! Sa bon chè. Antre moun nan. Ou mèt antre. Vin non medam. Gen vizitè nan kay la? Gen vizitè nan kay la wi. A ou gon defo moun ap travay avèw li peye ou pap peye. Wal pale laba. Bonjou pè. La, kòm se isit. Mwen soti wi, map pale avèw talè, map pale avèw talè papa. Medam. Bonjou pè Loko. Se kòman nou ye menm? Nou anfòm. Ok, m wè nou parèt nan kay la. Kòman m ka ede nou? Se pandan m nan lari m kontre a dam sa, li di m konsa, li bezwen antre nan fim Pè Loko TV Show. Egal la, li vle enskri nan staff Pè Loko TV Show la? Wi. Kounya la, m te pran epi m te mennen l vin jwenn ou. Eben, madmwazèl, kòman w ye? Byen. Ou tande yo pale w de Pè Loko anpil? Ou pale espanyòl anpil paske m tande w di m si. On ti. On ti. Ok, men se kòman w rele menm? Siana. Siana? E ou vle entegre nan staff la, pa vre? Wi, ok. Ok. E ou konnen kòb enskripsyon an se 1500 goud, epi w ap bezwen yon bout foto, epi kopi ak de nesans ou, kat idantite w. Ou te mache avè sa yo, pa vre? M mache avè kat la, men m pa t mache avè tout. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ka ede w. E non an, ou di m non an se Christiana. Christiana. M ap ekri pou ou. Non an se Christiana, siyati a se Porcena. Porcena. Ok. E ou gen pou tounen avè foto a pou pote pou mwen. Wi. Avan tou, gen kèlke ti kesyon m ta poze w wi, Porcena. Èske parapò nan sinema w ap vini, se desizyon w oubyen ide w pou vini nan sinema? Wi, e ide m e desizyon m. Paske fò m di w sa, gen moun ki renmen sinema e yo chwazi jwe pou jwe. Ou konprann? Men si w pa chwazi jwe pou jwe, m panse e kèlkeswa sa k genyen, w ap kontinye jwe. M ap kontinye jwe. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm non, w ap bay yon nimewo telefòn epi m ap rele w e dimanch pou w vin nan fòmasyon epi pou w ka kontinye jwe. Wi. E bay yon nimewo telefòn, yo k ap rele w. 829. 829? Wi. 397. 397. 61. 61. 37. 37. Ok. E Pòsena, apati de jodi a ou pap Pòsena ankò non. E lè ou vin nan staff la, Pòsena pral chanje. Ou pap rele Pòsena ankò. E ou pral gen yon lòt non. E ou pral devni pitit Pè Loko. La ou pap Pòsena ankò. Èske mari w pa jalou? Non. Ou ka jwe nenpòt wòl? Wi. Bon. Si mari w pa jalou e ou ka jwe nenpòt wòl, e n ap fè tout sa k posib. E nou gen yon feyton nou pral sòti la ki se Lavi Beni tou nan Sendomeng. E m panse m ap ka mete w jwe nan pwojè sa. Men ki wòl ou renmen nan sinema? Ki wòl ou ta renmen jwe? M renmen wòl aktris, m renmen wòl bandi. Wòl bandi, men tout bandi, tout wòl se yon aktè, yon aktris ki jwe l. Ou di m ou renmen wòl aktris, pa vre? Wòl aktè, men ki jan de travay ou ta renmen fè nan pwojè sa? Kòmsi se nenpòt tankou wòl nan aktris la, ou ban m jwe, m ap chwazi jwe. Ok, ok. Men sa fè m santi ou poko fè ankenn esperyans nan domèn videyo. Non. Non. Pa gen pwoblèm e. Chèf la! Wi, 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 bòs, sa klè. Ok, e ou k ap vini pou sòti avè moun yo pou mwen. M fin pran tout done yo. Gon defo senp, ou ap annik rele m ni ou pap ban mwen, m poko janm wè yon moun chich konsa. Pa fè sa e chèf la, m ap jere tout bagay. Ok medam, nou mèt ale. Bon, linèt la, M ap rele m kòmanse pran tou. Mèsi wi Pè Loko. Pa gen pwoblèm cheri.